Èske pwogram Biden nan egziste toujou? Èske nou ka toujou ranpli pou fanmi nou anba pwogram Biden nan? Èske yon jij elimine pwogram Biden nan? Nou jwenn tout kesyon sa yo e jodi a n ap eseye reponn yo pou nou. Mwen se avoka Ruth Jean, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Kòm nou tout gentan konnen deja, pwogram Biden nan se yon pwogram ki egziste pou 4 peyi, Kiba, Ayiti, Nikaragwa avèk Venezuela. Pwogram sa kite moun ki soti nan peyi sa yo antre kòm benefisyè depi yo gen yon moun ki konfime ki kapab sponsorize yo. Lè moun sa yo rantre, yo ka antre e jwenn kat travay e yo ka rete anndan peyi a legalman. Kòm nou gentan konnen deja, gen State of Texas avèk lòt state ki mennen Prezidan Biden oubyen administrasyon Biden nan nan yon pwosès legal pou yo challenge pwogram sa, pou yo di ke Prezidan Biden pa gen dwa fè pwogram sa e ke lè li fè pwogram sa, li pa fè travay li selon fwontyè a e selon imigrasyon. Yo di tou ke state yo pèdi anpil bagay finansyèman avèk anpil bagay ke yo ta sipoze jwenn poutèt lwa sa ou poutèt pwogram sa ke Prezidan Biden avèk administrasyon li te kòmanse. Gen anpil òganizasyon k ap lite kont pwosè sa tou. E vandredi, yo te fè dènye jijman pou pwogram sa devan yon jij, ki se yon jij ki te gentan pran yon desizyon kont administrasyon Biden nan. Now, sa nou konnen, nou konnen ke pwogram nan egziste toujou. Poko gen yon desizyon kont pwogram nan, malgre jij sa se yon jij ki deside kont administrasyon an deja, sa pa vle di ke desizyon ke l ap pran ap kont administrasyon an. E si desizyon li pran kont administrasyon an, administrasyon an gen dwa fè sa k rele yon apèl. Apèl la se lè yo ale devan yon jij ki pi wo ke jij sa pou mande jij sa yo pou revize desizyon jij ki pran desizyon kont administrasyon an. Sa vle di, menm si jij ki ap deside dosye a kounya, menm si jij sa pran yon desizyon ki kont administrasyon an, li pa final, desizyon li pa final, tel administrasyon an deside si l ap fè yon apèl oubyen pa. So, èske nou ka toujou voye aplikasyon pou fanmi nou? Wi. Nou ankouraje w pou kontinye fè sa. Nou ankouraje nou pou kontinye fè aplikasyon pou fanmi nou. Paske nou gentan konnen nan tou le 4 peyi k ap benefisye de pwogram Biden nan, se Ayisyen ki benefisye plis selon de enfòmasyon ke Leta ban nou. Se Ayisyen ki gen plis moun ki rantre sou pwogram Biden nan. N ap fè nou sonje tou ke pwogram sa te egziste pou moun ki soti Ukraine, men pa gen okenn moun k ap challenge ou ki mennen Prezidan Biden oubyen administrasyon Biden nan devan Leta pou yon pwosès pou pwogram Ukraine nan. So kounya nou gen dwa mande tèt nou poukisa? Poukisa se lwa oubyen pwogram ki benefisye Ayisyen, Kiben, Venezuelyen avèk Nikaragwen y ap challenge? Mwen pa ban nou repons lan, men m konnen nou ka fè koneksyon an pou nou konnen pou ki rezon. Ankò, pwogram nan la toujou. Kontinye ranpli pou fanmi nou. Kontinye ranpli pou zanmi nou. E kontinye pran pasyans pou moun ki poko jwenn konfimasyon yo. Y ap toujou pran desizyon sou pwogram nan e nou ankò ankouraje nou pou kontinye fè sa nou bezwen fè pou pwogram nan kontinye mache. Si nou ta gen kesyon sou sa, m ap raple nou ke nou pa bay konsèy legal avèk videyo sa yo. Videyo sa yo se pou enfòmasyon sèlman. Men si nou ta gen kesyon ou nou ta renmen pran yon konsiltasyon avèk biwo a, nou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.